Kèt mesye. Yo, gad kòman m poste m la menm. M pa sou anyen menm non menm. Tout ti zanmi m te genyen, tout parèt sou mwen. Sa m ap poze m pa vle. Gade yon lavi menn. Sa k fè sa? Èske lavi a k mande sa? Pase pa gon moun m ap koze k ret sou mwen non menn. A men kòm di a, m ap tann volonte Bondye. Se paske e konsa pou m te bay. Ay pa gon moun m koze pou l dakò non. Kèt mesye. Kèt sa, men sa k ap banm pwoblèm nan menn. Ti dam tèlman apresye menn, tèlman renmen manzè menn. Manzè, m koze manzè pa di sa, m rale syèl la met devan manzè menn. Manzè pa asepte menn. M pa ka konn sa pou m fè pou manzè menn. Tèlman renmen l, tèlman love li, m tèlman apresye l menn. Kèt anfen mesye. Djab. Kèt, sa pou m fè? Non, m ap, kòm yo di depi e gason ye fò toujou sispann e kontinye ap met may, met may, m ap met may. May m renmen manzè anpil wi menn. Anpil, anpil. Fò tande renmen menn, m renmen manzè anpil. Kèt, konnen jodi a la menn, manzè ka pase pou l al anba, m toujou al poze l anba sou plas la menn. Kèlkeswa jan m kwaze, depi m ansanm avè l, jodi a m ap met may kanmenm fò manzè asepte m ansanm avè l. Paske m tèlman renmen manzè menn. Depi m dòmi e vizyon manzè nèt m ap fè menn. Non fò manzè renmen avè m menn jodi a. Depi m kwaze avè l, bon fò m jwenn li menm. Fò m kwaze avè l, paske fò m jwenn li, m konnen l renmen al sou plas anba. Ah! Men Nayou. Nayou cheri. Jodi a la e ou m te ret chita ap tann. Pa tann dat cheri m ap koze ansanm avè w. M mande w renmen ou pa ou refize renmen ansanm avè m. Poukisa cheri? Kisa m vle pou ou? Kisa ou vle m fè pou ou? Cheri, silvouplè, m ap pase mizè lontan wi. M pa ka dòmi, m pa ka manje. Oh Nayou cheri. Enben, pa gen pwoblèm, jodi a nou renmen. Men a yon sèl kondisyon, m pa, premyeman, m pa gen telefòn. Dezyèmman, fòk ou ka ban m ti bèz ou fè l kon lòm byen. Apre sa, m pa rann afè a mawozo. Oh cheri, e poutèt sa k fè w pa renmen ansanm avè m? Dat sa w pa t di m sa cheri? Si e pou telefòn nan, m ap fè w kado telefòn. E bèf la tou, si e pou ti bèf la cheri, papa m gen de manman bèf. Depi w wè tou de gen ti de bèf, gen pitit la, m ap fè w kado ti bèf. E pa pou zonyon cheri, bon. Papa, ou konn lè sezon an bon, nou fè zonyon, nou fè kawòt, plizyè bagay, pòmdetè, bagay. Se pou zonyon ou pa nwi de bagay sa yo cheri. Asèpte ansanm avè m. Pou ou menm, se mawozo, e jan de ou, e jan de nèg sa yo ki bezwen fanm nan. Kèt mesye, gad imilyasyon m ap pran devan yon ti dam non mesye, ti dam nan. Yo patnè. Monchè, ou konnen nou la, nou si la, si wè tris wi, sa ki la menm. Ah, ki fwa sa menm? M te kwè a yon ti dam men nou m ap koze menm. Epi pandan m chita la, m wè ti dam nan nèke pase menm. M kouri mare ti dam nan menm. M met ajenou tèlman m ap pase mizè nan pye ti dam nan lontan pou nonm avè m. Oh, ou t ap eksplike m de dam sa yo, di yo resi bon. Kounye a m ap bay manzè pawòl, bay pawòl menm. M met ajenou nan pye l. Epi m ap ba l pawòl, men. E kwè manzè fout mwen kalòt la ale. Men m pa konnen se akoz de yon bagay m di l dja, m pa konnen. M ap ba l pawòl, men l ap mande m yon seri de bagay, bagay. Kounye a, m di l bagay, men m ap ba l pawòl, paske m renmen ti dam nan, men. Sa vle di m ap boukante pawòl devan manzè. Oh, manzè fout mwen kalòt la ale, wi. Kalòt menm? Nan ki bò machwè l ba w la? Oh, la, frè, mwen fout mwen sèl kalòt. Enben, vire lòt bò a ban mwen pou m remèt ou ti bèt la. Dakò, ebyen. Non, men gen bagay e blag w ap di, ou pa ka koze yon fanm epi pou w di li ba w kalòt nan ki sans, ok? Tèlman renmen manzè, men. Tèlman renmen. Men eksplike m sa k pase a. Yo, se pandan mwen a manzè, m chita. Epi, menm m wè manzè, m te kwaze a manzè lè a, men depi m wè manzè, manzè epate m, li epate m, li epate m. Epi, m vin rive sou li, m ap koze l bagay. Men li pa vle, men tout sa m di li pa bay. Lè m rive yon dènyè pyeto men, li bay. M wè l pandan l ap pase la, pandan m chita la, m wè l ap pase la, m kouri m al met ajenou nan pye l. Men m tande manzè ap di m pou m fè ti bèf pou li. Men mwen konnen si l di m fè ti bèf pou li, papa m gen yon manman bèf. M di m ap fè l kado ti bèf. L ap di m fè zonyon pou li. M di non, papa m gen pafwa sezon yo bay. Sa vle di zonyon pa fèt souvan. Men gen pafwa kot sezon konn bon, konn gen zonyon. Konsa m ap di l, men se pa manzè fout m yon kalòt la li manman. E kòmsi, nan moman la, nou nan 2022, kòmsi ou menm, san mawozo pa w la, achte w achte l oubyen nan ras ou pran l? Kòman sa? Non men gen bagay pou m di w, si w an 2022, sa pou fanm nan di w kòmsi ou pral di l pa ba w gen bèf, pa ba w gen zonyon. Bon, li di m fò m ka fè ti bèf pou li, pa ba m gen bèf. Mawozo pa w la, e achte w achte l. Ou pa konnen se timoun 2000 yo k vin a bagay sa men sa son sòt de lanmou l ye wi frè oh. Sa vle di avè lè m di l afè bèf li pa ba m gen ti bèf la e pa sa. E pa souflèt ase fanm nan te ka ba ou non men si te gen zam e tire l ta tire w menm ou anraje men kòmsi se a kiyès ou fè karyè jèn jan. Sa se mawozo sèlman m te bezwen. Sa pase frè m. Pito la tande. Kèt mesye. Men mesye mizè pap fini pou mwen mesye. An sa vle di jan m di l la genlè m mal di l. Gad koulè yon souflèt. Sa fè deplase w pandan ke vire pou kite m ap pale ak nonm nan. Pou dat sa nou deplase w, kanpe w ap pale avèk ti nonm nan. Kisa li t ap esplike w konsa? Ah, men ou pa bezwen fache. Si m esplike w sa misye t ap esplike m la, menm ou menm ou ka sezi poutèt. Non, piske w pran anpil tan, se zanmi w li ye, m pa di w pa salye l, men ou pran tout tan sa w ap pale avè l, ki jan de bagay konsa nou t ap pale? Monchè, bon m di w, se yon demwazèl misye renmen, kòmsi l ap mande l renmen lontan, bagay sa, w konprann sa m di w la? Epi kounye a la, jodi a la, demwazèl la genlè chwazi, pa gen lòt pon, w konprann sa m di w la, tankou li vle asepte l, ma misye yo renmen, men kisa l al mande misye? Li pa gen telefòn. Fò misye fè l kado telefòn. Wi, pou l fè yon telefòn. Si l renmen l vre, li bezwen pale avè l, fò l fè l telefòn. Nòmal. Apre sa, l mande misye fò l ka jwenn ti zonyon alèz. Wi, e sa k ap mennen. Depi w pa ka fè lèson pou moun nan, ou pa ka fè ti bèf pou li, ou pa gen fanm. Li mande misye zonyon, li mande l ti bèf. Men misye menm antanke mawozo, pa wè kote l fè karyè jèn jan. Kisa l al di? Andeyò menm. L al di l konsa, oh, papa l gen bèf. M tèlman ri. E bèf la, sa pou l fè? Hey! Papa l gen bèf, lè l fè pitit la ba l bèf, yo fè zonyon, yo fè tomat, epi kounye a la, kisa l fè? Misye di. Li pa t konprann sa demwazèl la te di l la? Li pa konprann, li pa konprann kounye a la. Manzè fout misye yon sèl kalòt. Lè misye vin esplike m sa, pou mwen menm, paske m wè se yon istwa, m mande l lòt bò machwè a pou m souflèt. A rezon, bon si moun nan, si w renmen moun nan epi w fè lèzon pou li fè ti bèf pou li, bon pa konprann sa yo, e sa k ap mennen kounye a, li pa konn pa fè ti bèf. Sa fè m tris pou mwen moun paske misye zanmi m. Si se yon lòt moun li t ap esplike l, menm mwen m t ap wont tou paske si yon moun ap fonksyone ansanm avè w, gen bagay li pa konprann, ou te ka ede l, men non l pa t di m sa, m pa konn, m sèlman wè l nan vi nou zanmi men m pa konn ki jan de nèg li ye, w konprann sa m di w la? Sa kote fè tout tan sa yo? M panse misye bon mawozo, sa k fè sa, ou pa vle fache menm.